kochè Nago. Nèg Nago di kochè. Baliza yo, m a rele Ogoun baliza yo. Chantèz, konpozitris, komedyèn. Toto Bissainthe, ki gen vrè non li se Marie Clotilde Bissainthe. Li fèt an 1934 nan vil Okap. Toto Bissainthe fè 30 an l ap viv nan peyi Lafrans. Li mouri 4 jen 1994 ak kansè nan fwa. Toto Bissainthe se fondatris konpayi griyo nan kapital peyi Lafrans. Li te kreye l an 1956. Se premye konpayi teyat afriken an Frans. Toto Bissainthe jwe nan plizyè pyès otè tankou Ionesco. Bissainthe chante pou rann omaj. Li chante tou pou li pale de difikilte peyi a ap konfwonte. Li pale tou de mizik vodou nou yo, de kilti ayisyen an, espirityalite an. Ann koute yon ekstrè. Chante zo ki sòti anba dlo, ki pale pawòl dlo. Bilolo, pale langay la. Toto Bissainthe, an 1977, li soti premye albòm li ki pote non Toto Bissainthe chante Ayiti. Nan lane 70, li pibliye Chants populaires d'Haïti. Ann koute yon ekstrè. Kay kraze, vant chire, je pete, Ayiti sou Dèlma, s on lawont sanzave, Ayiti. Men kèk mizik, kèk albòm li te soti. Toto à New York, Chango an 1975, Toto chante Haïti an 1977, sa li te ranpòte prix de la chanson TF1, Ayiti chante, Chants du monde an 1995, Koda an 1996, se reyenpresyon. Kochè Nago. Nèg Nago di kochè. Baliza yo, m a rele Ogoun baliza yo. Filmographie de Toto Bissainthe. Toto Bissainthe en 1959, Les Trucs au soleil de Claude Bernard Aubert. 1963, Le Théâtre de la Jeunesse, La Case de l'Oncle Tom. En 1966, La Noire 2. En 1967, Bajazet et Racine, réalisation Michel Mitrani. En 1974, L'Homme au contrat, série télévisée. En 1978, Entre l'autre bord de Jérôme Kanapa. 1979, West Indies. 1984, Toto Bissainthe de Sarah Maldoror. En 1988, Haitian Corner. 1989, Ann ale de Irène. 1993, L'homme sur les quais de Carole Peck. Ann tande vwa Toto Bissainthe. Ou se van, ou se n ale, nou se papiyon, n a bwote nouvèl bay Agwe. Kèk teyat de Toto Bissainthe. Papa Bondye de Louis Sapin en 1958, mise en scène par Michel Vitol, Théâtre de l'Alliance Française. En 1959, Les Nègres de Jean Genet, mise en scène par Roger Blin, Théâtre de Lutèce. 1960, Les Oiseaux d'Aristophane, mise en scène par Guy Cayatte, Théâtre des Arts. En 1960, Un raisin au soleil de Lorraine Hansberry. En 1962, Les Tableaux d'Eugène Ionesco. En 1962 encore, Les Bonnes de Jean Genet. En 1965, Les Bargasses, mise en scène. En 1966, Mêlés et démêlés d'Eugène Ionesco. En 1967, Les Ancêtres redoublent de férocité de Kateb Yacine. Théâtre, 1969, Comédie de Samuel Becker. 1970, La mort de Bessie Smith. 1971, Cantique des cantiques. 1974, Les Bonnes de Jean Genet. 1974, Sa négresse Jésus de Michel Bouis. 1976,. 1976, Boesman, Elena, d'Anatole Figard. Ann koute bèl vwa Toto Bissainthe nan tit mizikal li ki rele Dèy. Ayiti cheri, men pitit ou mouri, men lòt yo toutouni, sa ka pote dèy la pou ou, woy. Dèy o, mwen rele dèy o. Elas, Toto Bissainthe pral pèdi lavi li ak kansè nan fwa, 4 jen 1994. Nou pap janm bliye w. Ou fè non patou nan mond lan. Ou selebre non Ayiti. Ou mete l an valè. Woy, Ayiti cheri, men pitit ou mouri, men lòt yo toutouni, sa ka pote dèy la pou ou, woy. Dèy o, mwen rele dèy.